Yon direktè lekòl isi, m konnen ki gen yon lekòl miks. Epi, m rele misye, m di misye, ekoute, m gen yon alèt sou yon pwofesè ki ap ansenye franse nan lekòl ou, ke madanm li temwanye m ke misye ap kouche pwòp pitit li gen 15 an. Ok. Sa di madanm misye di. Madanm pwofesè a vin kote m nan biwo m. Li di, Mesye Guillaume, m pa konn sa m fè. Sa di pwofesè a ap kouche pitit li. Wi, sa fè twazyèm fwa ke. Pitit pwofesè a. Wi. Ki al nan dam lan. Misye ap kouche pitit nou. M di l, èske se pa kesyon de jalouzi w ap fè? Èske se de la ou gen prèv? Li di m, Mesye Guillaume, li t avèk yon frè l. Sa m ap di w la, se laverite, men rezon, men rezon, men rezon. Kòm etan done ke aswè a, misye ap vin nan yon reyinyon lakay frè m lan, m pa ka mande w pou prezan pou l wè w la, men fè tout sa k posib pou w nan antouraj la pou w tande lè n ap pale ak misye. Mesye, an bon anketè. Met kagoul ou la. 10è diswa m moute nan zòn nan. M pase pa dèyè, m antre anndan kay la, m chita anndan kay la epi yo sou galri, y ap diskite. Se avèk lapèn wi mesye. Pou m tande misye k ap di moun yo, kot sa nou fache la a? Kanada depi timoun nan gen 13 an l ka fè bagay wi. Kounye a ak kiyès? Ak kiyès? Apre tout detay sa yo, m konfime ke misye fè zak la. Ok. Men piske se li k fè bouyi lamamit nan kay la, madanm lan te bezwen sèlman ba l yon presyon pou l sispann. Apati de sa, m rele direktè lekòl la. M di, Chèf, ou gen yon lekòl miks, men yon alegasyon m genyen sou tèl pwofesè ki se pwofesè fransè. Men dega misye ap fè. Mesye, nou konn sa misye, direktè lekòl la reponn mwen? E premye fwa m sezi nan vi m. Konn sa misye reponn mwen? A! M konn sa k fè l ap fè sa, e paske se yon bout pitit fi a ba li. Dakò. On lòt sangwen. Menm lè l te konn pitit. Se pou m di kisa? La question de protection, li Sa vle di lefètke l sansib. Lefètke l ba w yon kout pitit, li sansib. Sa ba w dwa. Se sa m ap di nou. Kesyon pwoteksyon li sansib. Sa vle di on nèg konsa, se nèg yo ta dwe mete sou plas piblik pou yo di lekòl sa moun pa met pitit ladan l. Vwala. Sa vle di direktè a tou. Se yon lòt vagabon parèy li. Egzakteman si menm sitiyasyon an rive l ap fè l. Se youn nan sitiyasyon ki mete, ki boulvèse konsyans mwen. Paske paran an. Jis paske se misye k ap fè bri lamamit, misye te deplase pandan yon sèten tan. E si m pa twonpe m, jis nan moman m ap pale avè w la, pwofesè sa ap fè lekòl nan lekòl sa. Bon, direktè a di w Sètadi ke direktè lekòl lan, li pa fè anyen kòm prevansyon abi ak eksplwatasyon seksyèl pa rapò a yon predatè ki anndan lekòl li k ap ansenye fransè. Kisa k pase? Kesyon vyolans lan, li pa epanye pyès moun. Kèlkeswa nivo ekonomik ou, kèlkeswa sitiyasyon sosyal ou, moun ki pòv yo, yo pi vilnerab. Men nan sfè daktivite de travay, o kotidyen, gen yon pakèt moun k ap viktim de stigmatizasyon, de asèlman, de vyòl. Paske anpil nèg met nan tèt yo vyòl la, se lòske moun nan kouche l. Non! Au jour le jour, gen nèg isi k ap fè vyòl. Ki derefize konprann ke se vyòl y ap fè. Alò se lè yo rive lajistis y ap rale liv la yo di e vyòl yo fè. Absans, non, fòk te gen goumen, absans de konsantman. E lè yo di, non, e lè fini, Absans de epi konsantman. ankò, Epi di w non. Vyòl la tou, li pa rezime lan penetre moun nan lan vajen l non. Li pa rezime nan ak seksyèl la. Ah! Ou ka penetre moun nan yon lòt twou lan kò l, se vyolasyon seksyèl. Bon, paske se sa k fè yo pale de konsantman.